Hello, j'espère que vous allez bien. Alors, dènyèman gen yon videyo ki t ap sikile sou entènèt, à savoir trois jeunes hommes ki te nan yon machin ki klimatize, ke yo fè konprann ke se akoz parfum ki fè ke machin nan te pran dife. Mwen ka konprann ke entansyon nou te bòn e ke se nòmal pou nou pwoteje. Men avan ke nou chita, pataje, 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 eseye wè èske se vre, èske enfòmasyon yo byen fonde, tout sa. Dakò? Kidonk, videyo sa vrèman, se yon videyo ki te la depi an 2015 e ke ti mesye yo te pran lapawòl osi an aprè, aprè aksidan an, pou yo te di ke sa pa t gen anyen a vwè avèk parfum an, e osi gen des spécialistes en climatisation ki te pran lapawòl osi. Alò, si nou gade videyo a jiska lafen, m ap poste mesaj ke youn nan espesyalis yo te di, ki di ke sa pa gen anyen a vwè avèk parfum, tout sa. Alò, se ti mesye sa yo, yo te deside kòmsi pou yo fè yon videyo ki komik, dakò? Kidonk, yo gen yon spray, yo te gen an posesyon yon spray ke yo flite sou rad. Spray lan rele Feed Fad. Men yo flite l apre sa ke, pandan ke lespri yo pwograme pou yo fè videyo a, machin nan klimatize, donk, sa vle di gen yon konsantrasyon, pa vre? Donk, machin nan klimatize e yo flite yon Feed Fad, ki se spray yo mete sou vètman an. Men gen youn ladan yo ki di konsa ke yo te kòmanse pran yon sant, yon sant ki dwòl. Men yo pa t prete atansyon ke se spray la yo konn itilize, yo itilize pou rad la, ok? Donk, si n ap gade videyo a byen, n ap wè ke gen youn nan ti mesye ki te gen yon mayo nan bouch li. Eskize m, m pale twò vit. N ap wè ke gen youn nan ti mesye yo ki te gen yon mayo nan bouch li, ok? Kidonk, se le moman ke yo fin itilize Feed Fad la, epi ti gason te gen yon mayo nan bouch li. Epi li pran yon brikè, epi li pase brikè an, epi se le moman ke dife pran, dakò? Donk, ti gason an tou te itilize rezo sosyo pou li te di ke, pou li te remèsye tout moun ki te soutni l. Li menm li te gen 6% brûlure, men tout sa, li remèsye tout moun ki te soutni l, li menm avèk frè l, li te di ke tout bagay anfòm, gras a Dye, men sa pa gen anyen a vwè avèk parfum. E li te di konsa pou nou pran tout prekosyon posib a tout kote ki gen des fuites, fuite gaz, tout sa. Ok, donk sa pa gen anyen a vwè avèk du parfum. Donk se sa. Alè la, m pral poste mesaj espesyalis la pou ou, pou ka konprann sitiyasyon un peu plus bien. Men mèsi bokou. Videyo a se yon videyo ki reyèl. Entansyon nou se li, entansyon an bon, vrèman, men sa pa gen anyen a vwè avèk parfum. Dakò? E mèsi paske w toujou abòne sou chèn mwen an. Fanmi la ogmante. E m konnen ke sa fè lontan ke nou pa wè m. Dabitid, nan koutim ayisyèn, lè w wè ke ou gen lontan w pa wè yon moun epi moun nan toudenkou l debake sou ou, di konsa, pa vin fè lapli tonbe la non. Ok, si lapli ta tonbe, se lapli benediksyon, se lapli de nouvo veni. Si w poko abòne sou chèn nan, m envite w fè sa kounye a. Donk, bizou bizou, à la prochaine.